Ayiti kanpe dan, Ayiti kanpe tèt pou tèt a Sendomeng, yo di jiska kote n ap pale a, yo p ap resevwa machandiz k ap sot Sendomeng pou antre nan peyi a. Rapwoche nou, nou pral ba w plis esplikasyon nan videyo sa. Jis avan ke n antre nan videyo a, ann pran ti tan non. Yon ti tan pou nou eskize nou paske w pa t tande nou pandan kèk jou, nou te gen yon ti pwoblèm teknik ke nou arive jere. Mèsi avèk ou menm ki te ekri nou, k rele nou pou mande Ricky Haiti, sa k pase, a m pa tande w, se ou menm m branche pou m konn tout aktyalite k ap pase Sendomeng, enben nou retounen pou la plus belle. Mèsi avèk ou menm pou konfyans, lanmou ak respè ke w plase nan Ricky Haiti. E si se premye fwa w vizite chanèl la, Ricky Haiti se yon platfòm ke nou kreye pou ou spesyalman pou n kapab motive w, oryante w, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Si toutfwa ke w poko abòne, men fason w kapab fè sa. Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la, peze tout pou w kapab toujou resevwa notifikasyon nou yo. E otomatikman, ou fè pati de gran fanmi sa ki se Ricky Haiti. Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. Ann al nan videyo a. Men jan ke n t ap di w la, otorite Ayiti yo kanpe tèt pou tèt avèk otorite Sendomeng yo, yo poko deside resevwa machandiz k ap sot Sendomeng pou antre Ayiti. Gen moun k ap kontan nouvèl sa. Anben bon n ba w plis esplikasyon ki sa k pase yè jedi a. Ebyen pou ou menm k ap swiv Ricky Haiti, pou ou menm ki toujou branche Ricky Haiti, nou konnen byen otorite Sendomeng yo pa janm ezite frape Ayiti lè yo jwenn okazyon, sitou lè yo a lechèl entènasyonal. E dènyè gwo deklarasyon ke yo te fè ki konsène Ayiti, se lè ke yo te deklare ke Ayiti se yon danje ke l ye pou Sendomeng e pou tout rejyon ke Ayiti twouve l la. Se yon deklarasyon ki te kite gou amè nan bouch anpil moun, antouka. Si tout deklarasyon sa yo te fèt kont Ayiti, Men youn nan bagay ke n kapab rasire w, nan sa ki gen wè avèk echanj binasyonal, nan sa ki gen wè avèk komès machandiz k ap sot Sendomeng pou antre Ayiti, Ayiti rete ti chouchou pou Sendomeng, ti cheri pou Sendomeng, ti trezò pou Sendomeng, paske Ayiti reprezante 20 pousan nan ekonomi Sendomeng lan, nan sa ki gen wè avèk ekspòtasyon. Ayiti se dezyèm peyi aprè Etazini ki achte plis machandiz nan men Sendomeng. Anben vini non, rapwoche, pran ti chèz ba w. Nou pral eksplike w ki kou ke otorite ayisyen yo bay a Sendomeng nan koze mache binasyonal sa. Rapwoche. Pou nou menm k ap swiv Ricky Haiti lontan, nou raple nou wi, sa m te di k te pase 8 oktòb. 8 oktòb ki sot pase a, otorite dominiken yo, ke l te minis sante piblik lan, ke l te lapolis, majistra Dayabong lan, avèk reprezantan komèsan nan Dayabong, yo pran ti chèz yo, yo kwaze pye yo, yo deside pou relouvri mache ki te fèmen depi an mas 2020 akoz kowonaviris, ebyen yo ta pral relouvri l 8 oktòb, pandan ke y ap panse ke machann ayisyen yo, piske yo pa gen a ki kriye a ki ale, yo ta pral vin achte. San ke yo pa t menm panse envite menm yon reprezantan machann ayisyen yo nan gwo reyinyon ke yo te fèt. Ebyen ti machann ayisyen yo, otorite ayisyen yo te di, Yo ka retounen vin achte nan mache Dabong lan wi, men e pa kounya a. Toutotan pa gon lòt reyinyon ki fèt de fason ofisyèl avèk machann ayisyen yo, yo poko ap retounen vin achte. Fòk gen prensip, mezi ki etabli nan respè linyon pou 2 peyi yo. Paske si n ap pale de mache binasyonal, se koze 2 peyi ke l ye, donk desizyon k ap pran yo, li dwe pran avèk tèt ansanm 2 otorite 2 peyi yo. Sòti mwa oktòb la pou rive kote n ap pale a, Ayiti kanpe dan, Ayiti kanpe tèt pou tèt a Sendomeng, yo poko deside relouvri pòt yo pou ke yo kapab resevwa machandiz k ap sot Sendomeng pou antre Ayiti. Anbyen, lè desizyon sa yo te pran, otorite dominiken yo, yo tranble, yo pantan, yo sezi, yo mande tèt yo sa k ap pase konsa, kisa Ayiti panse ke l ye, yon peyi k p ap menm pwodui, yon peyi k p ap menm ekspòte, ki fè ke yo derefize resevwa machandiz k ap sot nan peyi pa yo a. Antouka, depi lè sa, yo pa t gen lòt chwa ke kòmanse ap fè apèl avèk otorite ayisyen yo pou ke yo kapab chita, pale, pase men nan tèt, reyini, diskite pou wè posiblite ki genyen yo pou ke yo kapab relouvri mache yo. Yè jedi a, te gen yon gwo reyinyon ki te fèt ant minis afè etranjè Sendomeng lan, Roberto Alvarez, avèk chèf kabinè ministeryèl Ayiti an, Jean Claude Barthelmy. Reyinyon sa a tou l te gen ladan l otorite militè yo avèk reprezantan sivil 2 peyi yo. Objektif prensipal reyinyon sa a se pou ke yo ta kapab redefini limit sou fwontyè a. Ki kote bout Sendomeng lan fini e ki kote bout Ayiti a fini, selon yon akò binasyonal ki te siyen nan lane 1929. Otorite dominiken yo te tou pwofite okazyon nan reyinyon sa a pou pale sou nesesite pou ke 2 peyi yo mete tèt ansanm pou kontwole e amelyore kondisyon fwontyè yo pou ke w kapab evite kontrebann, pou ke w kapab evite pasaj imigran ilegal k ap rantre nan Sendomeng. E pandan reyinyon sa t ap fèt nan yon bò, nan yon lòt bò, te gen gwo afwontman ant machann ayisyen yo avèk polisye ayisyen yo, enspektè sou fwontyè a. Nou sonje nan ti analiz ke Ricky Haiti t ap fè ansanm avè w, nou te di w ke desizyon ke ti machann yo pran avèk otorite ayisyen yo, se pa yon move desizyon ke l ye ditou. Alamezi ke otorite ayisyen yo, yo kòmanse panse sou yon lòt opsyon pou ke yo kapab pote yon solisyon avèk ti machann ayisyen yo. Paske w ap dakò avè nou ke ti machann ayisyen yo, y ap toujou gen nesesite pou ke yo vin achte machandiz, paske se sa yo fè pou viv, se sa ke yo fè pou pran swen fanmi yo, pou pran swen pitit yo. Donk, toutotan ke poko ka gen yon solisyon ki pote avèk ti machann ayisyen sa yo pou yo pa gen nesesite antre nan bò Sendomeng lan pou vin achte, ofinal y ap toujou gen gwo obligasyon pou ke yo retounen, menm si ke yo pa ta gen volonte, y ap oblije retounen vin achte Sendomeng lan, si toutfwa ke poko gon lòt opsyon pou yo, yon lòt mache ki disponib pou yo, pou y al achte, k ap pi fasil pou yo e pi ekonomik. E se egzakteman sa k pase mèkredi k sot pase a la. Mèkredi k sot pase a la, kèlke ti machann deside mete tèt yo ansanm pou yo rantre Sendomeng, al achte kèk ti pwodui, bagay manje, pou ke yo retounen al vann nan bò Ayiti a. E piske otorite ayisyen yo menm, yo poko deside relouvri fwontyè, yo poko deside relouvri mache a, otorite ayisyen yo, polis ayisyen yo, avèk enspektè ayisyen yo, yo pran machandiz machann sa yo, yo lage machandiz yo atè, yo lage yo nan rivyè a, sa ki ta pral koz anpil machann fache, anpil machann te vrèman an kolè, anpil machann te eksprime tristès yo, piske yo fè konnen ke yo pa gen lòt opsyon jiska kote y ap pale a, ke antre sou bò Sendomeng lan, achte machandiz pou retounen al vann ann Ayiti pou ke yo kapab pran swen fanmi yo, pran swen pitit yo e pran swen tèt yo. Antouka, pòtpawòl reprezantan komèsan ayisyen an, Onry Aliba, li fè konnen ke anpil nan ti machann sa yo se prete yo prete, se ponya ke yo pran pou vin achte machandiz nan Repiblik Dominikèn pou y al vann ann Ayiti. Li fè konnen ke enspektè yo, polisye yo pa ta dwe detwi, kraze, jete, ni voye nan rivyè machandiz ti machann sa yo. E l fè konnen ke sitiyasyon ke pèp ayisyen ap fè fas la, se yon sitiyasyon ki vrèman kritik, se yon sitiyasyon ki vrèman difisil, sitou akoz kowonaviris lan. Donk, Repiblik Dominikèn rete youn nan opsyon ke machann ki twouve yo tou prè fwontyè yo kapab vin achte. Donk, selon li menm, li twouve ke li vrèman enjis pou polisye ayisyen yo, pou enspektè dwàn yo pran machandiz sa yo pou ke yo kapab jete yo e menm arive lage yo nan rivyè. Donk pou li menm, sa a pa t dwe rive jiske la, sa a se te deklarasyon pòtpawòl komèsan ayisyen an, Onry Aliba. Nou konnen jan Ricky Haiti toujou fini videyo l yo avèk yon ti seri danaliz ke ou menm ou pral kontinye l avèk nou nan kòmantè a, paske kominikasyon ant ou menm avèk nou menm li vrèman enpòtan. Donk nou pral fè yon ti analiz e ou pral di kisa w panse, ou pral bay opinyon, nou pral brase lide nan kòmantè a. Repiblik Dominikèn, dènye tan sa yo, li pa janm sispann frape Ayiti, sitou alechèl entènasyonal, pou l di ke Ayiti s on chaj ke l ye pou yo, Ayiti reprezante yon danje pou li menm e pou tout rejyon an. San pwoblèm. Men, Ayiti reprezante yon atou pou Repiblik Dominikèn, lè ke n ap wè konbyen kòb Repiblik Dominikèn fè avèk Ayiti. Chak ane, lè ke n ap analize machandiz ke Ayiti achte nan men yo pou ke yo al revann. Donk, Ayiti reprezante yon benefis byen manmalman pou Sendomeng. Kidonk, lè ke n ap analize sitiyasyon ke frè ayisyen nou ap pase nan koze imigrasyon, koze depòtasyon, lè pou yo al travay fòk yo veye anwo, veye anba, s on sitiyasyon ki vrèman kritik. Lè ke n ap analize ke pou frè ayisyen nou yo kapab renouvle ti kanè yo, sa konn pran plis ke 1 an, sa konn pran plis ke 2 zan pou ke yo kapab regilarize estati migratwa yo, s on sitiyasyon ki prèske parèt enposib, paske direktè imigrasyon avèk tout rès ajan yo, yo fokis plis nan depòtasyon olye ke yo ta fokis nan fason ke yo ta dwe panse pou regilarize estati migratwa ayisyen k ap viv isit yo. Lè n ap analize tou fason ke frè ayisyen yo, yo bay san yo, yo bay swe yo, yo bay kouraj yo nan konstriksyon, nan travay di isit lan, nan agrikilti, pandan ke yo p ap menm byen touche, lè n ap fè tout analiz sa yo, nou panse ke si ayisyen yo, si otorite ayisyen yo gen yon sèl opsyon ke yo kapab kanpe tèt pou tèt avèk Sendomeng, se nan koze fwontyè a, se nan vin achte Sendomeng pou ke al revann ann Ayiti. Kidonk, ke otorite ayisyen yo kontinye met granmoun sou yo, ke otorite ayisyen yo kontinye met pantalon yo nan senti yo, pou ke yo kanpe tèt pou tèt a Sendomeng, pa nan fason pou batay, nan gè, non. Sinon, pou ke yo diskite diplomatikman palan, pou yo kapab jwenn yon solisyon ki p ap sèlman an favè Dominiken yo, sinon y ap an favè ti machann ayisyen yo, y ap an favè Ayisyen k ap viv isit yo. Sa a se opinyon Ricky Haiti, men ou menm ou lib, ou kapab vin di kisa w panse nan kòmantè la ki ta dwe fèt, èske mache a ta dwe kontinye rete fèmen jiskaske yon solisyon pote an favè ti machann k ap vin achte Sendomeng yo pou y al revann an Ayiti. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Pa bliye platfòm sa a se pou ou ke li espesyalman ki la pou nou kapab motive w, oryante, enfòme w de tout sa k ap pase Sendomeng ki konsène w etanke Ayisyen. Pa bliye abòne pou w ka fè pati de gran fanmi sa. Ricky Haiti. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Rendez-vous très prochainement pou yon nouvo videyo. Ale, nou renmen w anpil, anpil prekosyon.